Sa k ap fèt, sa k ap fèt familia, kòman nou ye? Bon, jan ke nou konnen deja, non pa m ki se Rod, se mwen ki toujou sèvi nou sou chanèl sa. Bon, jan ke nou kapab wè l, m panse mwen retounen ankò pou yon videyo, m panse se yon videyo ke mwen pa t atann ke mwen t ap fè, men sa vle di bri an tèlman fè anpil kouri nan moman la, e sa k fè mwen deside fè ti videyo sa, e m panse se yon videyo tou k ap itil nou tou. E se sa k fè tou m ap mande si toutfwa ou menm k ap gade videyo a ou pa t ko fè sa ki se abòne avèk chanèl la, n ap mande pou abòne avèk chanèl la paske pou pa rate okenn nan videyo nou yo, jan ke m panse se yon nouvèl ki vrèman cho cho, se sa k fè mwen apèn soti travay, bon, mwen pa fè ni 2 ni 3, mwen chwazi fè videyo a jis pou m kapab bay enfòmasyon avèk anpil moun ki t ap mande m sa sou WhatsApp, sa vle di olye mwen t ap reponn chak grenn moun endividyèlman, mwen chwazi fè yon videyo jis pou m kapab reponn tout moun. E sa k fè m ap di, m panse yon moun k ap swiv de prè, yon moun ki Meksik tou, oubyen yon moun ki te gen fanmi ki te fè pati, ki gen, ki viv Meksik, m panse y ap konnen deja, Meksik se yon peyi ki toujou renmen voye moun retounen kèlkeswa moun nan te gen viza. Men m panse nan moman sa aktyèlman la, m panse bagay la kòmanse pran yon lòt dimansyon kounye a la, se pa moun ki vin avèk viza touris ke Meksik voye tounen nan èpòt yo, sa vle di menm moun ke ou antre avèk yon rezidans, moun sa li menm Meksik yo pa pè yo voye moun sa yo retounen nan èpòt lan. Sa vle di nan chèche, nan ti rechèch, sa vle di lè m wè sa fèt lan mwen te vrèman etone, mwen t ap chèche, chèche, mwen jwenn kèk ti enfòmasyon ki kapab pwouve m ke se rezon sa ki pèmèt ke y ap retounen moun sa yo. Bon, m pa di 100 pou 100 se sa yo ye, men kanbyen mwen menm vle pataje ti enfòmasyon sa ke m jwenn nan, paske jan ke, pou m pa fè videyo a tèlman twò long, m panse m ap antre dirèkteman nan sijè ke mwen vle, mwen pral debat lan. Sa vle di nòmalman, sa vle di aktyèlman la, m panse kèlkeswa yon moun te antre avèk viza, kèlkeswa tip de viza l te a, m kapab di kèlkeswa tip de viza paske ou te antre madanm ou, l ap vin avèk timoun, Meksik yo menm yo pa mande ni 2 ni 3 aktyèlman la, yo retounen moun sa yo bak nan peyi kote yo sòti a. Bon, m panse tansyon sa se pa yon tansyon sèlman se Ayisyen sèlman k ap sibi tansyon sa pou Meksik, e m kapab di an jeneral se pa Meksik sèlman k ap fè l aktyèlman la paske anpil peyi kòmanse ap fèmen pòt yo aktyèlman la. Poukisa? Sa vle di m pral bay rezon an poukisa. M panse, pou ki rezon menm Meksik ap voye moun sa yo retounen an? Sa vle di gen yon rezon ki trè senp, li gen yon rezon ki byen detèmine. Sa vle di daprè rechèch ke m fè, sa m sou sit imigrasyon yo, sa vle di daprè rechèch ke m fè, sa vle di m panse kanbyen menm, voye moun sa yo retounen oubyen depòtasyon sa yo menm yo gen a wè 70 pousan nan sijè ke mwen pral debat lan la. Sa vle di aktyèlman la anpil peyi nan mond lan kòmanse ap fèmen pòt yo. Rezon, paske gen yon viris ki m panse ki kòmanse ap ravaje nan peyi Lachin. Nan peyi Lachin, m panse aktyèlman la, m panse pou pi piti gentan gen, nan moman ke n ap pale a la, gentan gen 132 moun ki gentan mouri akoz de viris sa. Se yon viris ki rele kowonaviris. Sa vle di kowonaviris la, sa vle di se yon maladi ke moun yo pran, yo pran an Chin, sa vle di se yon maladi ou pa pran anpil tan avè l, depi ou fin pran maladi sa, ou mouri. Sa vle di se yon maladi m kapab di, m panse yon moun k ap gade ki te Ayiti le moman ki te gen maladi sa ki te rele kolera, m panse se kapab prèske se menm fanmi maladi sa yo, epi maladi sa yo menm, yo pran de kontak moun a moun, sa vle di kèlkeswa ou te pale, ou te an distans moun nan li menm, sa vle di kòm li gen yon sentom, si se yon sentom tous, sa vle di moun nan gen dwa ap touse le moman moun nan ap touse ou tou prè l, epi ou tou kontamine avèk maladi sa. Se sa k pèmèt anpil peyi kòmanse ap fèmen pòt yo, antre vin afekte peyi an. Se nan sans sa, sa vle di, daprè enfòmasyon ke mwen jwenn, sa vle di sou sit imigrasyon an, sa vle di sou sa ke yo menm yo pibliye menm sou kesyon maladi sa, yo di ke, sa vle di yo a la dispozisyon, yo pral mete a la dispozisyon, sa vle di dè mwayen jis pou yo kapab detekte lè toutfwa ke moun nan rive nan èpòt lan pou yo kapab konnen èske moun sa li menm li gen maladi sa nan san l oubyen li pa gen maladi sa nan san l. Men pou le moman ke yo poko gen yon mwayen ke yo kapab detekte pou yo kapab dekouvri èske moun sa yo menm yo gen maladi sa yo, se sa k fè yo pran desizyon ke yo kapab retounen kèlkeswa moun ki rive, ki soti deyò Meksik, sa vle di jis pou peyi an li menm pou yo pa vin anpwazonnen peyi an nan bon sans, sa vle di jis pou pa vin afekte peyi an. Anpil mò Lachin, sa vle di sa k pèmèt anpil peyi kòmanse ap ouvri, ap fèmen pòt yo egzakteman, ap fèmen pòt yo jis pou peyi yo menm pou yo pa kontamine, sa vle di ap bat pou yo kapab konbat avèk viris sa jis ki pou yo te kapab rete l depi Lachin, jis pou yo pa travèse nan anpil nan lòt peyi ki nan mond lan, jis pou pa afekte mond lan an jeneral. Se sa k fè nan moman la, Meksik li menm li pran vrèman yon desizyon, se pa Meksik nan an jeneral kapab di, nòmalman sa yo prezidan Meksik lan li menm li pran desizyon ke yo pral mete a la dispozisyon nan tout rantre Meksik yo, sa vle di antre terès yo, antre ayeryen yo, antre maritim yo, kèlkeswa kote moun nan ap antre nan Meksik la, sa vle di ap gen mwayen jis pou yo kapab tcheke moun sa pou yo wè èske moun sa li menm li gen jèm maladi sa nan san l, si toutfwa moun sa li menm li gen jèm maladi sa nan san l, eskize, y ap gen pou yo entèdi moun sa rantre sou tèritwa lan. Sa vle di toutfwa ke moun nan li menm li pa gen maladi, yo pral asepte moun nan antre. Men pou le moman, yo pako gen mwayen pou yo tcheke sa, e jis tout bagay pako fin oke, se sa k pèmèt ke lè yon moun antre la, m kapab di w li gen 90 pousan chans pou yo retounen nan peyi l. Bon, kanbyen menm sa vle di gen kèk patriyòt nou, patriyòt nou, konfrè nou, sè nou ayisyen ki kòmanse viktim nan sans sa, paske gen moun m konnen la ki rantre madanm yo sou rezidans yo ak tout timoun epi yo depòte moun sa yo. Sa vle di, m panse se menm pati bagay sa ki vin pèmèt ke. depòtasyon sa t ap fèt. Byen ke Meksik, nòmalman, Meksik konn toujou depòte moun, men depòtasyon yo pa t konn fèt vrèman konsa, sa vle di depòtasyon sa yo, m kapab di yo vrèman egzajere. Bon, jan ke nou kapab wè, sa vle di nou kapab wè vizaj la vrèman fatige, sa vle di mwen apèn sòti travay, mwen apèn sòti travay, mwen deside fè ti videyo a jis pou m te kapab pote ti nouvèl la pou nou. Bon, jan ke nou konnen deja non pa m ki se Erol, sa vle di mwen toujou la sou chanèl la pou m ba nou enfòmasyon, kèlkeswa sa k tonbe a, m ap toujou prè pou m ba nou enfòmasyon. Se sa k fè ke mwen te chwazi fè ti videyo sa pou nou, jis m te kapab enfòme nou de sitiyasyon an kòman sa ye. Yo pa di ke si yon moun gen rezidans nan peyi an, li p ap ka rantre moun. Jamè, sa vle di e pa gen okenn peyi ki pral di ke yo pral fèmen pòt pou pèsòn pa rantre, paske kanmenm nou konnen deja kisa touris kapab pote nan ekonomi yon peyi, se sa k pèmèt ke nenpòt peyi ke touris ap antre ladan, moun ap antre nan peyi an, sa vle di se kapab yon enterè pou peyi an. Epi yon lòt bagay, sa vle di, m panse, yo di 90 pousan nan moun ki rantre sou rezidans isit vin Meksik, yo pa yonn nan moun sa yo ki prezante nan imigrasyon pou al fè papye Meksik, sa vle di sa gentan montre moun sa yo sèlman yo itilize Meksik la fè yon pò, epi yo tou fè yon pon, yo annik travèse pon an epi yo ale. Se sa k pèmèt tou kounye a bagay de jou an jou bagay yo pral kòmanse vin gen difikilte. Ou pral wè, ou pral gen yon moman k ap rive gen de papye y ap mande w pou rantre yon moun sou rezidans ou, ou p ap janm ka genyen, sa pral pèmèt ou dekouraje, ou p ap ka rantre moun nan ankò paske sa soti depi nan nou menm e nou konn sitiyasyon an, tout sa k gentan pase yo, yo gentan pase y ale e sa k dèyè yo se yo k pral sibi paske kanbyenmenm imigrasyon li menm li wè ba nou aksè a pa pote fwi pou li paske pa moun yo pa nan peyi an vrèman e nou pa al prezante nan imigrasyon, moun yo annik rive sèlman pran, annik pran so a epi travèse y ale. Bon, sa vle di m pa t vin pale de sa, sa vle di m te vin pale jis pou nou te ka ba yon ti ide de sa ki fè ke y ap depòte moun yo nan èpòt lan, sa vle di se pou sa ke mwen te chwazi fè ti videyo a. Bon, m panse m p ap tèlman rete, bon, mwen menm m ale, m panse si toutfwa ou menm ki potko fè sa, ki se abòne avèk chanèl la, m ap konseye w pou abòne avèk chanèl la oubyen pataje l avèk zanmi w sou kèlkeswa pozisyon ke ou ye a, sou WhatsApp, Facebook, Messenger, Twitter, kèlkeswa Instagram, kèlkeswa kote ou ye a, mwen mande w pou pataje videyo a jis pou kapab enfòme plis moun, sa vle di jiska prezan.